Bonjou, bonswa a chak fanatik mwen ki pral tande, ki pral gade ti bout videyo sa. Vwa sa, e ke nou deja konnen, se atis pa nou an, komedyen pa nou an. Mwen pral rakonte nou kisa ki rive m nan lavi m, kisa k pase m nan lavi m, kisa mwen twouve kòm repwòch nan lavi m, kisa m twouve kòm rekonpans nan lavi m, sa ke nou pa t konnen. Mwen te deside pa t pale de sa k ap pase nan lavi m, men pwovèb la di w, ou gen yon bagay k ap fè w mal, w al lopital, ou dwa di doktè a sa k ap fè w mal pou l ka ba w medikaman pou li. Dèfwa nan lavi, ou konn arive ou zanmi avèk yon moun, ou zanmi avèk yon moun, tout bagay t ap byen mache trè byen e pa t gen kenn difikilte. Men pou m byen di w, pa janm fè zanmi konfyans anvan ke mwen di sa ke m ap di a. Genyen zanmi ou gen nan vi w, se trayizon yo ye. Gen yon zanmi ou gen nan vi w, se ipokrit yo ye. Men dèfwa tou, genyen zanmi ou gen nan vi w, se pi bon meyè zanmi ou te kapab genyen. Gen yon zanmi ou gen nan vi w, li viv avè w tankou se frè ak sè. La, m ap pale de moun ki konn sa k rele zanmi. De moun ki konnen ke ki enpòtans yon zanmi genyen pou li nan vi l. Pa gen anyen ki ka gate l ansanm avèk moun sa. Pa gen anyen k kapab mete l nan deziyo avèk moun sa. Kidonk, mwen se yon atis k ap fè moun ri, met plezi, fè kè moun kontan. Pa egzanp la, mwen te gen yon zanmi, mwen te alèz ansanm avè yo, mwen te zanmi, fè va e vyen, ale lakay li, li menm tou li vin lakay mwen. Men, mwen avè l nou t ap travay menm kote, nan menm konpayi, pou m byen di w, mwen avè l pa t gen kenn distingasyon, sa vle di ke sou nou te de bon patnè. Men, pou m byen di nou, mwen te vin arive kite travay mwen, defèt ke konpayi a, mwen pa t dakò, m pa t renmen jan ke yo t ap fonksyone a. Men pou m byen di w ke, pou m te soti nan konpayi a, depi lè sa mwen te di m ap soti a, zanmi an vin, li vin ke ban mwen èdmi. Li vin avantaj e chèf konpayi a, e tout sa m fè, li di se mwen ki gen tò. Chèf la mèt fè m kenpòt bagay, so li menm lè yo rele nan biwo, li toujou di se mwen menm ki antò. Li bezwen grad li monte, li bezwen chèf nan konpayi a. Kounye a la ke mwen vin pèdi travay, tout zanmi ki te pwòch mwen, tout ban mwen do, pa gen zanmi ki tcheke pou mwen, pa gen zanmi ki rele m nan telefòn. E mwen gen de twa zanmi ki toujou rete fidèl ansanm avè m, men rezon ki fè ke mwen p ap lonmen non yo nan videyo a, sa rete pèsonèl. Zanmi sa yo pa janm lage m, yo toujou tèks mwen, toujou rele m nan telefòn. Men pou m byen di w ke, mwen pa t deside pale de sa k ap pase nan lavi mwen. Sa yon zanmi fè m, m pa t ba sa pwoblèm. Mwen konn al lakay li, m al fè tounaj, m ale, apre tounaj mwen vin lakay mwen. Pou m byen di w ke gen zanmi, li pa janm pale de byen ou fè pou li. Li pa janm pale jan ke li t ap itilize w, jan ke li t ap piye w, jan ke li t ap souse w. Men ositou ke yon erè fèt, yon ti erè fèt, se jis li vin pran, li vin wè se ou menm ki te pi move zanmi li te genyen. Men lè se mal la, li pale mal la, konprann? Men lè se di byen ou konn ap fè pou li a, li pa janm pale de byen an. Li prefere pale mal de ou menm, de sa k pase a. Men pou moun ki pa konnen, y ap toujou ba ou tò, di se ou menm ki gen tò. Okontrè, yo pa janm jije yon sèl moun. Konprann? Se de moun ki jije pou wè sa k gen rezon ak sa k pa gen rezon. E rezon ki fè ke m pale de sa, paske mwen se yon atis, mwen oblije ke esprime sa k ap travèse m lan. Se konsa sa vin pase, e nou vin pa zanmi. Rele m nan telefòn, joure m, di m bagay, se jis ke ki pa t dwe repete, ki pa t dwe di. E dèfwa, mwen santi ke pawòl yo, yo pike mwen. Pou wè ke yon moun ou t alèz ansanm avè l, ou konn fè monte desann lakay li, pou se rele w nan telefòn,